nan kòmansman pati show bal Klass la, kote Maestro Richie t ap sot anlè pou l kapab tonbe sou batri la dirèk. Pandansetan, Pipo ki chantè, so li oblije soti yon lòt kote. Pral moutre nou videyo a, men pandansetan, anpil moun ap kritike Richie pou bagay sa. Moun yo di Richie pran pati Pipo a, se te Pipo ki ta sipoze ap desann pandan ke l ap chante. So, men kritik Richie jwenn. So, moun yo ale pi lwen pou yo kapab kritike Richie, yo di Richie moutre aklè se li menm ki sipèsta Klass, malgre Pipo la kòm chantè. Pase pati ke l fè a, se te Pipo ki ta sipoze fè l. So, tèt chaje. So, jan ke nou kapab wè l la, Maestro Richie ap bèl desann la, dirèk sou batri l la. So, atis la pral byen depoze. Antouka, se konsa bagay yo ye, kote Pipo li menm, li soti yon lòt kote. Pandansetan, Richie li menm, li pran devan. Finalman, so, moun yo gen rezon paske pati sa vrèman vre, lojikman palan, so, se pou Pipo li ta sipoze ye. Paske se li menm ki chantè djaz la, se li menm ki pral kanpe devan, ki pral fè dè bagay. Antouka, tèt chaje.